Bonjou, bonswa abòne m yo. Depandaman de lè nou pral gade videyo sa sou chanèl la, nou kontan retwouve w pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Jan nou wè l nan tit videyo a, nou vin pale w de Wendyy e Fantom. Nou konnen gen yon challenge ki lage deyò a ki rele I am Rap kote gen plizyè atis k ap pase sou li. N ap pran yon ti poz pou abòne a chanèl la pandan nou pral pote plis enfòmasyon pou ou. Nou tounen aprè poz la jan nou te pwomèt ou a, m kwè ke ou gentan abòne a chanèl la, e si w poko abòne, m kwè se videyo wap tann ou fin gade pou w ka fè l. Jan nou te di w la, nou te di w nou tap vin pote plis enfòmasyon pou ou. Nou pral fè w tande ti pa ti pa Fantom nan, èske l bif Wendyy ladan l ou pa? Nou pa konnen, men nou pral fè w tande yon ti pati nan mizik la. Yo BCG yo. M fè chenè kounya chèlbè kounya chèlè kounya pinga moun pèmèt di m fantom poze m pral met chalè kounya. Rele ponpye. Si yo vini dife m yo pap ka etenn yo pral fè n konprann yo t al chache dlo yo pat ka jwenn. M garanti w yo pa gen ase grenn. Jojo nèt mele yo tout ansanm yo pap bay yon grenn. Nazarèt men nan gèt m fè tout moun nèt men nan tèt m fè tout fake nèt men nan bèk yon onorab pa ka yon jwèt. Bon twòp radòt mesye se mwen l ye l pa kalòt mesye game nan te gen twòp gagòt mesye m bat track sa pou kalòt mesye nou panse n ta pral gad anba m yo pa pran timoun nan jandam nou chire pi mal ke Van Damme pinga n kriye mesye se dam sa k vle fè kay rap kapote pa gen chay m pa ka pote si l ap ranse m ka sote l bay ak kou men kaka. Sa se te ti pa ti pa Fantom nan, m kwè ke ou fin tande l, m pa konnen. Ou menm map kite w di nan yon kòmantè èske l bif Wendyy ladan oubyen li pa bif li nou pa konnen bon tout moun on sèl kesyon yap poze èske Wendyy ap pase sou challenge nan bon nou pa konnen men se yon challenge ki lage pou tout atis tout atis gen dwa fè mizik pa w sou li men nou pa konnen si Wendyy ap pase ladan ou pa nale nap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw pa bliye avan w ale abòne a chanèl la aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nap lage bye.